yon ti konsèy. Erè pou w pa janm fè nan vi w. Wè avèk nenpòt moun ou nan relasyon, pa janm esplike l sa k te pase w avèk yon moun ou te avè l. Avèk yon ex ou, pa janm esplike moun nan kisa k te pase w avèk yon ex ou. Kit se te yon bon bagay oubyen yon move bagay, pa janm esplike moun sa ou avè l la sa k te pase. Ou wè depi w esplike l li, apre 3, 4, 5 an, sa w te esplike moun sa li pral sèvi, li pral sèvi w kòm yon jouman. Moun sa w avè l la pral itilize l kòm yon jouman pou l ba w. Pa janm fè erè sa. Paske gen de bagay ki te pase yon moun nan relasyon, imedyatman l fin esplike w li, menm lè w te renmen moun avèk 100 pousan, m pap ba w manti, lanmou an chanje, tout bagay chanje. Paske w vin nan dout, ou vin met nan tèt ou èske moun nan pap fè w bagay sa, oubyen sa k te pase èske li pap rive w ansanm avèk moun sa tou. Gen tout sa yo. Pa janm esplike yon moun ou avè l sa k te pase w avèk yon lòt moun ou ye. Pa janm fè erè sa. Paske yon bon jou, nou ka nan yon ti diskisyon, epi w tande moun sa di, ou pa chonje ou te avèk entèl, li te kite w pou tèl defo, ou te avèk fanm sa, fanm sa se te kite w paske se defo sa w te genyen, ou te avèk nèg sa, nèg la te kite w se paske w te gen tèl defo. Pa janm fè sa. Paske l ka sèvi yon jouman pou ou, e yon jouman k ka ba w rankin, yon jouman k ka fè w gen hèn, yon jouman ki ka kraze moral ou, yon jouman ki ka fè w wè vi w yon lòt jan, yon jouman k ka fè w menm tiye tèt ou.